Bonjour, bonsoir tout zanmi kòm. Toujou yon plezi a chak fwa ke nap pote anpil enfòmasyon kap vrèman itil ou e edew pran yon meyè desizyon. Nan videyo sa, nou gen yon zanmi ki pral founi nou anpil enfòmasyon, enfòmasyon kap vrèman itil anpil moun ki ta enterese pou ta jwenn viza pou rantre nan peyi Brezil. Rete swiv videyo sa jiska lafen, ou pral jwenn anpil anpil detay avèk zanmi sa ki pral pote anpil anpil detay pou nou. Pa bliye abone w avèk chanèl la si w pa t ko fè sa, yon fason pou w kapab rete konekte pou w pa rate okenn nan lòt bèl videyo ke n ap pote pou nou. Pa bliye kite yon like anba videyo sa. Ann al swiv anpil enfòmasyon ke zanmi an li menm li pral pote pou nou nan videyo sa. Kote pou nou pase avèk kilè nou ka pase. Jodi a. Bonjour. Bonjour zanmi, ou son plezi pou nou la ansanm avèk ou jodi a nan videyo a. Alò ou di nou gen posiblite si yon moun Sendomeng li kapab jwenn viza Brezil la san pwoblèm. Alò jodi a se yon plezi pou nou la ansanm avèk ou, nou pral poze w kèlke ti kesyon, nou panse ke wap pote anpil anpil detay pou fanatik yo. Mwen salye. Ok. Wi, gen posiblite pou yon moun jwenn yon viza Sendomeng e yon viza Brezil pa Sendomeng. Ok, sa vle di, si moun nan Sendomeng, li kapab jwenn yon viza Brezil. Nòmalman, kòman li kapab fè pwosesis la? Èske se yon viza imanitè? Èske se regwoupman familyal? Ban nou plis detay. Bon, gen plizyè tip de viza. E sa pral depann moun ki isi a, ki pral voye dokiman bay moun ki Sendomeng nan. Selon tip dokiman moun nan voye bay moun nan, sa pral depann tip de viza ke li pral jwenn nan. Pa egzanp, si w gen yon zanmi isi Brezil k ap voye yon dokiman oubyen yon lèt envitasyon bay moun nan, l ap bay, e nan lèt ke l ap voye a, e l ap di moun nan se zanmi l, li envite l pou pase kèlke mwa ansanm avèk li. Sa l ap tou di men dire a, menm si moun nan vini vre, li p ap rete. Li p ap retounen vre, men w ap tou di men kisa, men si se mwen ki gen yon fanmi m anba a, m ap voye yon lèt envitasyon, tankou m ta gen mennaj mwen, pa egzanp, m ap voye yon lèt envitasyon epi se otorizasyon ba li ak yon konkibinaj, lè sa y ap bay yon viza regwoupman familyal. Ok, nòmalman ou menm ou deja patisipe nan pwosesis la e moun ou an li arive jwenn viza, men nou, men di nou dirèkteman ki tip de viza ke moun ou an jwenn, ki pwosesis ke w te fè pou li? E moun mwen an jwenn yon viza ki VIVIS nan tip espanyòl la. E tip VIVIS sa, li se yon viza vizitè oubyen vizit, li touris, li plizyè tip de viza. Si w monte sou Google w ap chache, l ap chache definisyon tip mo a, l ap ba w plizyè tip de viza pou li. Wi, moun mwen an te jwenn Jiska 2 moun, paske se yè yon lòt zanmi m ankò di m pa l la tonbe vandredi a yo rele m sou chache l, li pral dèyè l demen si Dye ve. Pou yon moun ki isi a ki ta gen yon moun ki Sendomeng, men tip dokiman ke li sipoze voye bay moun nan epi ni moun nan e anba tou ta sipoze gen kèk dokiman Ayiti ni Sendomeng. E pou moun ki isi a, li sipoze voye lèt envitasyon bay moun nan, yon otorizasyon, deklarasyon travay, e yon papye bil, 6 fich, 6 dènye fich pagamento. L ap bezwen 6 dènye chif pagamento, ki vle di ke se 6 dènye fich ki pwouve ke li te touche nan travay li diran dènye 6 mwa yo. Wi, vwala, vwala. Anplis, l ap bezwen foto paspò l. Foto kanè travay li, CPF, rezidans. Epi deklarasyon rezidans la, si non, e pa egzanp, si non kay li a, si kontra kay la pa sou non l, li sipoze fè mèt kay li a ba l yon deklarasyon. Anplis, pou moun ki Ayiti a, sa pral depann selon moun k ap antre moun nan, dakò? Si se yon nèg k ap antre mennaj oubyen yon fanm k ap antre mennaj li, li sipoze gen dokiman sa yo tankou l ap fè yon konkibinaj pou moun nan. Si se yon mennaj k ap antre l tou, ni moun isi a sipoze fè yon konkibinaj tou, dakò? Anplis, l ap sipoze genyen ekstrè dachiv li, epi kazye jidisyè egalize, epi mete sou konsil Brezil la sou depi Ayiti. Epi, moun nan sipoze gen yon dat randevou tou pou anbasad Brezil nan Sendomeng. Ok, men nan ka Sendomeng. Ok, ou kapab pale. Nan ka Sendomeng nan kounye a, moun nan ta sipoze jwenn yon moun ki pou ede l, pa egzanp, moun nan sipoze gen yon kont bankè, yon lòd de travay, gen yon sètifika de, oubyen yon kazye jidisyè tou pou fè lòt bò a. Men kounye a li ta sipoze jwenn yon moun ki pou ede l jwenn tip dokiman sa yo tou. Ok, sa vle di dokiman Sendomeng yo fòk moun nan jwenn moun ki gentan abitye Sendomeng ki kapab ede l pou l jwenn dokiman sa yo. Ok, men kounye a la ou pale de kazye jidisyè ki sipoze ale dirèkteman anbasad Brezil ki Ayiti a, pa vre? Vwala. Men nan ki, kòman moun nan li menm li pral fè ale ansanm avèk li, lè l rive, èske p ap gen difikilte pou yo mete so a pou li, èske l ap osi fasil ke sa? Bon, moun nan pa pral dirèkteman nan biwo anbasad Brezil la dirèkteman, li gen nan enstitisyon ki rele FedEx, se la ke l gen pou l ale avèk dokiman sa yo, l ap peye frè FedEx la, y ap ba l yon kont bank, y ap ba l yon nimewo kont pou l depoze frè FedEx la pou li, epi FedEx tou li menm ap pran dokiman sa nan men l, y ap ba li yon nimewo kont pou anbasad la tou pou l peye frè anbasad la ki se 20 dola. Sa pral depann si se yon moun k ap fè l pou ou, moun nan ap fè yon ti bagay sou li kanmenm. Epi FedEx gen dwa pou li gen, se li menm ki gen otorizasyon pou l voye dokiman sa yo nan Egzagòn. E se la ke y ap mete so konsil Brezil la pou li. Apre sa, y ap ba l yon dèlè pou l pase chache yo nan FedEx ankò. Ok. Sa vle di ke moun nan li menm li gen posiblite pou l jwenn so a san pwoblèm. Ok, jiske la sa va. Wi. Men kounye a se pou moun ki pral depoze anbasad Sendomeng lan, ou di fòk moun nan pran randevou. Èske ou menm nan pwosesis pa w la, èske ou te gen yon sit ke w te pran randevou? Oubyen èske moun nan li menm li kapab deplase dirèkteman pou l al anbasad Brezil la pou l al pran randevou a? Bon, sa pral depann selon distans moun nan ye a. E pou randevou pa m nan, m te pran li se pa yon imèl anbasad la ou te mande yon dat randevou epi yo te voye l ba ou. Ou ka ekri l jodi a, si chans pou yo ka gentan reponn ou oubyen demen si oubyen kòm gen anpil moun k ap fè demann, li ka pran yon semèn pou yo fè w repons li. E si moun nan prè tou, bon, menm si moun nan ta Sendomeng, li p ap yon ti jan fasil paske avan w rantre, y ap mande w pou w idantifye w avan ke w rantre. Ou konprann? Se pa yon bagay ke ou ta parèt devan lari a, ou ta di, bon, m vle tèl bagay, y ap ba ou. L ap pi fasil si moun nan ka pran sou imèl anbasad la. Ok, sou imèl anbasad Brezil la, l ap ankò mye. Ok. Men èske aprè moun sa a fin depoze pou viza a, aprè tout lis dokiman ke ou di m yo, èske yo pran anpil anpil tan pou yo libere viza a oubyen kòman sa ye? Bon, nan sans sa li pi fasil toujou. Depi ke tip dokiman ke anbasad la mande yo, tout dokiman yo ok, ann pran le ka, tankou moun mwen ki jwenn viza deja, Anplis, anbasad lòt bò li diferan avèk Ayiti. Dakò? E moun nan prale nan dat randevou an, ajans k ap resevwa dokiman yo, y ap verifye yo. Si tout dokiman yo oke, y ap kenbe dokiman sa yo. Y ap di moun nan bay yon nimewo telefòn, y ap rele l. Lè ke yo rele moun nan, lè sa moun ap vin ak paspò li, l ap pote paspò a anbasad la epi y ap ba l yon nimewo kont pou l al peye yon frè ki se 80 dola oubyen 100 dola selon tip de viza ke moun ap jwenn nan. Apre lè moun nan fin peye frè a, resi ke bank la ap ba li a, li sipoze repote l nan anbasad la ankò. Epi y ap rele moun nan anviwon 8 a 15 jou paske moun pa m nan jwenn li sou 12 jou. Ok, sa vle di w ap jwenn viza osi vit, men fòk ou ale avèk dokiman yo dabò pou yo analize dokiman yo nan premye randevou a, epi aprè sa se yo menm ki pral rele w pou vin depoze dokiman yo. Rele w. Ok. W ap vin depoze, w ap vin bay paspò a dirèkteman epi peye frè viza a. Ok, jiske la sa va. Paske y ap tou kenbe dokiman depi menm jou pote yo si sa mache. Ok, epi aprè gen posiblite aprè 15 jou ke moun nan kapab jwenn viza. Anviwon 8 a 15 jou. Epi plis se 15 jou. Ok, pa gen pwoblèm. Men kounya la, èske moun sa li menm l ap kapab fè tout pwosesis sa yo san li pa legal Sendomeng? Èske fòk li gen dokiman legal Sendomeng? E bon, akoz imigrasyon, si moun nan ta gen paspò, viza sou paspò li t ap sanse mye. Ou konprann? E tankou moun mwen ki sot jwenn viza l avan yè, viza l te fini sou paspò l, chans te pou li te sikile nan Sendomeng, imigrasyon pa t ba l pwoblèm. Yon moun ka depoze san ke l pa gen viza Sendomeng, sòf ke si imigrasyon kore kwaze avè w, si li vin pou ou, sa ka rive yo transfere w nan peyi w. Men pou viza, moun nan ka jwenn viza san ke l pa gen viza Sendomeng sou paspò. Alò, mwen menm pèsonèlman, sa m t ap konseye moun yo, ke si w pral fè pwosesis nan yon lòt peyi, li pi enpòtan pou genyen viza peyi a nan men w, paske E toutotan ou ilegal, li ankò pi difisil pou ou, sa ka rive ke yo pa resevwa dokiman yo nan men w ditou. Sa vle di sa se yon konsèy ke mwen panse l ap ankò mye pou chak moun ki gen pou y al depoze pou yo kapab jwenn viza. Alo? Wi, alo. Ok, alò, pou nou mete fen avèk entèvyou a pou jodi a, ki konsèy ou te kapab bay yon jèn k ap viv ann Ayiti ki ta renmen benefisye viza sa a, oubyen yon jèn k ap viv Brezil ki ta renmen pou yon fanmi l ki anba a benefisye viza sa a? Bon, konsèy m ta pote pou moun sa yo se enterese avèk pwosesis la paske li fasil sòf ke dokiman e pa Ayiti non, wi, men se dokiman Ayiti ki yon ti jan pi difisil akoz kijan eta peyi nou ye. Se fè aranjman dokiman Ayiti epi ranpli dosye bò isi a epi pran randevou pou moun nan epi tou sa mache. Anplis tou pou m gade moun ki te vin sou akèy yo tou p ap gen chans pran, yo p ap gen chans jwenn viza sa, viza rezidans ki fini pa 22 09 sa. Moun ki vin sou akèy yo p ap gen chans jwenn viza Sendomeng nan, dakò? Alò nou pa fin twò klè avèk dènye pawòl sa, moun ki te vini sou rakèt, kòman sa? Sou rakèt, rezidans ki fini pa 22 09 yo, se enfòmasyon anbasad la bay dirèkteman depi ou vin, depi ou vin sou rakèt, rezidans ki tèmine pa 22 09 sa yo. 22 09. Sa vle di sa se moun ki gen rezidans Brezil la, li p ap kapab aplike pou yon moun ki Sendomeng depi rezidans li fini pa 22 09. Vwala. Ok, ok. Alò, jiske la sa va. Mèsi anpil pou paske ou te chwazi patisipe ansanm avèk nou jodi a, ou te chwazi ban nou yon entèvyou, yon fason pou yon lòt moun li menm pou l kapab jwi de pwosesis sa. Mèsi anpil, nou swete ou pase bòn fen daprèmidi. Mèsi, pataje. Dakò, pa gen pwoblèm, se te yon plezi. Tchaw, tchaw. Tchaw, tchaw. Se te konsa ke zanmi an li menm li t ap pote anpil enfòmasyon pou moun ki deside fè pwosesis pou jwenn viza pou rantre al jwenn fanmi yo nan lakou peyi Brezil.